Bonswa cheri, kòman w ye la? Kòman jounen an ye? Bonswa, byen. Oh, kòman w reponn mari w konsa jodi a, hein? M pa konprann non. Bebe m grangou wi, m grangou, m grangou. Oh, ou pa achte manje nan lari a? Mwen m pa fè manje, se sa m ap gade. Kisa? Jan w tande a. Bon. E mesye sa vini wi nan niye moun nan. Hey, men wi lo. Mèsi wi Jezi. Tout jounen lè yo manje, lè yo manje, manje. Tout jounen sèl manje. Tout bon. Ann gade. Bondye beni w. Jodi a mwen vin di w respekte maryaj ou. Respekte maryaj ou mesye. Respekte maryaj ou madam. Paske se Bondye ki plase l. Pa kite anyen deranje w. Pa kite anyen fè fwaye w kraze. Paske ou kapab regrèt. Pòl ap eksplike nou nan 1 Korentyen chapitre 7, le vèsè 10. Ekoute sa Pòl ap di. À ceux qui sont mariés, j'ordonne, non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare de son mari. Donk, mesye, madam, ou pral kite kenpòt bagay fè fwaye sa kraze? Hum? Ou dwe respekte sa. Pòl di, se pa mwen menm, men se Lesenyè. Donk, zanmi m yo, mwen konseye nou, respekte maryaj nou. Pa kite plezi, pa kite banbòch, pa kite anyen nan mond sa a fè fwaye nou tade nan wout. Men se mete nou sou sa, pran sa oserye pou fwaye nou kapab mache. E lòske fwaye a devni an fami, enben fami sa a ap viv nan kè kontan. E lè gen kè kontan, enben Bondye nan syèl la, li kontan wè yon fwaye li te ini k ap mache. Jodi a, frè w, zanmi w nan Kris la, te vin konsenye w, pa kite anyen fè fwaye w kraze, paske ou gen yon Bondye k ap gade w. Ke Bondye beni w.